Izo! Gen la. M poze cheri, sa k gen la? Anfòm wi frè. Ban m di w, e m ap pale ansanm avèk moun mwen yo la a brother. M di moun yo, kisa w di m pou m fè ansanm avè yo jodi a menn, malgre m pa t gen ide sa a menn. So, brother, jodi a m fèk sot di moun yo sa menn. Ou moutre m ke w se moun ou ye menn. Se moun ki pa konnen w ki ka pale kaka sou ou, se moun ki pa konnen w ki ka panse ke ou s on move moun. Kisa w di m jodi a brother pou m fè pou m ede moun yo? Ou konnen, ou konnen. Ou pa live men ou mòd ou e live pou rele moun. Non m live, m live, m pap ba w manti, m pap ba w kaka menn. Ah monchè. Non, jodi a nou tap pale men nou tap Zen san kanpe, koupe lage l. Tèlman pale kounya sou rezo a. M tap esplike w mouvman Lachin nan pou fè paske m te rankontre w Lachin, nou te rankontre Lachin, ou moutre m yon ekip bagay kote yo vann rad, yon pakèt bagay men so m wè sa se yon bèl mouv ou te ka fè a yon pakèt lòt moun sitou gen anpil ayisyen ki gen ti mwayen ki ta renmen fè biznis. E la Chine ou pa tèlman bezwen gen Zen san kanpe, koupe lage l. Vin di yo janm sot ba pou sa ou pa pran moun sa yo menn ou vini ganzo ansanm avè yo ou moutre moun yo wout yo menn paske gen anpil moun ki ta renmen bwase men wout yo pa konnen ou konprann e m panse mwen moutre ou moutre m yon pakèt wout ke map retounen an avril la ankò e m konnen ou gen opòtinite pou fè kèk moun jwenn viza tou e pou fè wout la ansanm avè yo. Mèsi frè m. Mèsi bro. Anpil love. Alright.